manje ponmkèt mwen an si w pa konn manje bon bagay. Pa manje ponmkèt mwen an si w pa renmen manje bon bagay. Se konsa nou kòmanse videyo yo. Ok timoun, sa se mwen menm k ap fè ponmkèt. Menm si m p ap montre nou kòmsi sa m mete yo, m pa t gen ase tan devan m pou m te ba nou tout detay. Men kanmenm, m ap montre nou kijan jounen an te ye pou mwen, ok? Timoun, travay la anpil. Se bon bagay. Li mande pou esklav li, pou fè l, li mande pou fò esklav li, detanzantan pou ap gade anba fou, detanzantan pou ap goute. Ah! Yon pakèt bagay timoun. Men, m fè l avèk lanmou, m fè l byen gou, m fè l avèk pasyon pou nou. Pou lè nou achte l, pou nou kapab kontan. E si w ta achte nan men m ou pa satisfè, ekri m pou m ka satisfè w. Paske depi w achte nan men m, mwen vle pou w satisfè. E lè m ap fè l timoun, mwen pran anpil tan, mwen fè l ak anpil pasyans, anpil lanmou. Pa krache sou efò m tanpri silvouplè. Si toutfwa w ta achte, pa bliye se yon bagay manje l ye. Sa ta rive ke ta gen yon ti pwoblèm ki pase, annik ekri m pou m revoye l pou ou. Paske m pa vle fache ansanm avèk kliyan m yo. Men timoun, depi w achte l, pa gen pa renmen, pa gen pa gou. Mezanmi bebe m yo! Jan m ap fè videyo sa la, m chita devan fou a la pou m ap kase kò m, ok? Klike nan charyo a pou nou sipòte m timoun, pou nou pran 3 gwo ponmkèt sa yo n ap gade la. Li nan espesyal, kouri pran l, sipòte m bebe m yo. Nou p ap regrèt. Gade, gade bote a, gade yon bote, gade yon bote timoun! Gade yon bote! Klike nan charyo a, achte pa w la kounye a guys, w ap jwenn 3 nan pake pa w la.